Nou salye tout fanatik nou yo ki sou panèl la. E tout sipòtè nou yo, aprè midi a nou antre lakay ou ankò. E se konseye w la ki la avèk ou aprè midi a. Donk nou pral pale, e ti videyo sa nou pral anrejistre la, nou pral pale vrèman e konsènan de Ayisyen nou yo k ap kite isi Chili pou ale Ozetazini, pou ale a Mesik, de Mesik a Ozetazini. Donk nou vini pou n kapab di w Ozetazini pa paradi e Mesik pa paradi. Jan ke nou kwè nou gen Nono avèk Kasanyòl ki te fè yon fim. Alò, si n pa ta di yon fim, nou ta di se yon pyès, ebyen ki te di Pòtoprens pa paradi. E si se pa konsa tit fim lan te ye, e anba videyo a tou make di frè Ferdinand se pa konsa non Nono ak Kasanyòl te di. M a tou konnen l tou, sitou m gen lontan m kite gade fim ayisyen. Donk m a byen aprann tit lan ansanm avèk ou. Donk ann ale trè vit pou m kapab di w vrèman ou konnen se konseye w la. Le pli souvan nou toujou wè Ebyen e atis ayisyen yo, yo fè anpil videyo, men sa ki konsènan ke pou yo ta pale, konsèy ke pou yo ta pote pou nou menm ayisyen yo, donk nou poko fè fas ansanm avèk videyo sa. Mwen plis wè sou rezo sosyo yo, moun vrèman k ap kritike, moun k ap pale, men yo pa ban nou de konsèy kòman ke pou nou ta evite, ebyen sitiyasyon sa ke nou menm ayisyen k ap kite Chili, k ap kite Brezil pou antre Meksik. E pou ale Ozetazini, kòman ke nou menm n ap pèdi lavi nou, ki konsèy ke yo ka ban nou, donk pou nou ta kapab vrèman amelyore sitiyasyon sa. E gen anpil fi ki pati ansent, donk ou menm ki deja ansent ki Brezil, Chili, donk k ap pati ansanm avèk yon timoun nan vant ou. Timoun sa ou pral fè l nan raje a tou mouri, Timoun sa a ou menm ou gen dwa ni ou menm ni timoun nan mouri. Petèt demen si Dye ve, ou pa konnen kisa timoun sa te kapab ye e pou e jenerasyon k ap vini an. Paske jenerasyon pa w la li menm li ka fini mal, men jenerasyon timoun sa yo k ap pral fèt dèyè a, ou pa janm konn kisa yo te kapab itil peyi a, kèlkeswa peyi ke ou fè l la. Menm lè ke nou wè Ayiti kounye a, se yon pakèt e dirijan e doub nasyonalite k ap dirije peyi a, se yo menm k ap kraze peyi a, paske yo pa gen okenn enterè nan peyi a, nenpòt ti bagay, yo nèk pran avyon yo pati, y al regle zafè yo lòt bò, epi yo vin mete zam nan men, ebyen, e ti mesye ki p ap regle anyen nan peyi a, ebyen fè yo devni delenkan pou kraze peyi a. Donk nou wè sa, li soti nan sistèm de doub nasyonalite a. Men yon timoun ki fèt nan peyi etranje, demen si Dye ve, li ka vin itil popilasyon ayisyen an. Donk, nou vini pou n kapab di nou, nou wè, ebyen vrèman, se pa nou menm sèl Ayisyen e k ap pase anba fil. Se pa nou menm sèl Ayisyen k ap pase anba bwa, donk pou ale nan lòt peyi pou pase mizè sa a. Dominiken an fè l tou, paske Dominiken an pase anba fil, yo rantre aktyèlman la Chili. Dominiken an pase anba fil pou yo rantre Meksik. Dominiken an, yo fè l tou. Gen lòt nasyon ki pase anba fil ki rantre Ozetazini. Men nou menm Ayisyen, se nou menm ki pi viktim an se sans. Donk, youn nan bagay ke m dekouvri lakay nou, mwen wè ke nou manke mete kontwòl sou sa. Paske, mè byeneme, se jèn Ayisyen ke nou ye. Menm jan nou wè lè nou rive Ozetazini, nou rive Meksik, ebyen lè nou rive nan peyi sa yo, se rekòmanse nou pral rekòmanse ankò. Premye egzijans, ebyen, ke n a pral genyen Ozetazini lè n rive, fòde n ale lekòl. Paske peyi ap egzije nou pou n al lekòl lè nou rive, pou nou gen yon sètifika, donk pou nou gen diplòm, pou nou gen konesans, pou nou kapab travay si w ta bezwen gen yon djòb. E si se pa sa, sa w pral fè lè w rive Ozetazini? Se bwat ou pral leve pi mal ke jan w te Chili la. Paske lè w rive ou pa gen papye, pou ou menm ki pa konn pale anglè, si w pa ta jwenn yon antreprenè ayisyen, yon bòs ayisyen ki ba w yon djòb, se menm jan a se avèk yon dominiken, se avèk yon lòt nasyon w pral travay nan kwalto fli, ou pral nan leve bwat tou. Ebyen kisa m vin di nou? Ou menm ki Chili, Hey, se may nou pou nou jwe. Mete konesans ke n genyen an o sèvis de pwòp nou menm e mete l o sèvis de lòt tou. Youn nan bagay ki kofre nou menm Ayisyen se paske nou pa gen kolaborasyon, nou pa gen yon lespri de kolaboratif lakay nou. Nou pa kolabore ansanm. Donk tout lòt nasyon yo vini, yo met tèt ansanm, donk yo fon pwojè. Men nou menm Ayisyen, menm ebyen ideyoloji ke nou soti Ayiti ansanm avèk li a, ebyen nou moute avyon, nou kouri, ebyen konbyen mil kilomèt pou nou rive isi Chili, ebyen nou gen menm ebyen ide sa nan tèt nou, nou pa kite l, nou gen 2 zan, 3 zan, 4 an Chili, men nou toujou gen yon sèl panse a nan tèt nou, yonn pa vle wè lòt avanse, yonn pa vle kenbe men lòt pou n avanse. Ou konnen si nou te gen yon lespri de kolaboratif lakay nou, si nou te vle kolabore ansanm, Donk, ou menm k ap pèdi lavi w nan bwa, ebyen, e Kolonbi, Panama, nan dlo Panama pou w ale, vrèman, ebyen, Meksik, pou w ale Ozetazini al pèdi lavi w. Gen de, m ap gade yon jèn ti fanm la ki gen biznis li Chili, l ap t ap byen mache. Yon timoun 23 zan, li pran yon bebe, li mete nan kòm valiz, li pati pou Meksik, l al pèdi lavi, ni li menm ni bebe a. Donk, ou ta imajine w, li te gen yon bagay ke l t ap fè Chili. Mwen vin wè nou menm Ayisyen, lòske nou kite Ayiti pou nou vini Chili, Sendomeng, nou toujou ap bay prezidan, nou toujou ap di se dirijan yo pa bon. M kapab konprann, dirijan nou yo pa bon, yo pa fè anyen pou jenès la. Men ou menm tou jenès la, w al lekòl, w aprann, ou gen yon diplòm nan men w. Pandansetan yo pa ofri w anyen, ou menm mete may ou deyò pou travay, menn. Ou konprann? Use may ou menm, se pou travay, se pa paske pou chita, se pa prezidan k ap vin lakay la kenbe men w. Travay ti kòb ou fè a, ou ekonomize, kreye yon pwojè, ou konprann, kreye yon bagay pou fè, chèche yon djòb ke ou menm pou fè, pou mete yon biznis pou travay avèk pwòp tèt pa w. Sòf ke m konn Ayiti, sistèm lan vrèman, sistèm malefik la enpeche nou ke n avanse. Se youn nan rezon ki pèmèt ke anpil jèn ayisyen pa vle fè biznis. Men lè n rive nan peyi etranje ki ban nou opòtinite a, ebyen jan sa ye a, fè l. Pran yon pa egzanp, si w rive ebyen isi Chili, ou genyen vrèman e 2 zan, 3 zan Chili w ap travay. Gade w fè kòb ou jwenn pou peye yon tikè avyon pou w ale ki kote sa? Ebyen, lè w rive pou peye kous machin pou w ale pou pran wout jiskaske w rive a Meksik, jiskaske w rive a Meksik. E lè w rive Meksik kounye a la, w al pase yon pil mizè paske w pa ka antre Ozetazini vre. Se ilegal. Byen ke, ebyen nan tèm ilegal la, nou menm Ayisyen nou pa t rantre ilegal Chili. Nou bay manti pandan n rive Chili, paske nou vwayaje antan ke touris men nou pa retounen vre. Objektif la se pa t vwayaje kòm touris men nou te itilize mo touris la. Men se pa paske nou te rantre ilegal Chili. M pa wè pou ki rezon ke n ap soti an foul e konsa, ebyen ilegal pou n al pase mizè nan lòt peyi. Lavi a di Chili. Men, menm moun ou tande ki Ozetazini kounye a k ap fè pwogrè yo, dan lèzane 86, 87 yo, se konsa Ozetazini te ye. Gon pakèt granmoun ki te antre, yo, bagay la pa t bon pou yo tou. Yo fè timoun nan tè a, yo al lekòl, yo mete timoun yo lekòl, yo fè biznis, yo travay, yo ekonomize. Kounye a la, ou kapab tande non yo antanke gwo antreprenè. Ou menm ki isi Chili tou, ou ka bay tèt ou yon opòtinite. Donk, ou menm k ap travay, de. Kisa ou fè? Bat ekonomize ti kòb ke w ap fè a. Si w pa ka ekonomize l, chèche yon lòt ou wè ki gen yon bon, ki gen yon bon ide, ki gen yon bon vrèman, ebyen vizyon. Chèche kolabore ansanm avèk yo. Kote youn pa kapab, nou de, nou twa, met tèt nou ansanm. Kreye yon biznis menn. Ale lekòl isi a. M ap tou pwofite di nou sa. Lekòl la aktyèlman la, enskripsyon an deja ouvri la. Ale nan yon lise, ay refè filo isi a. Sa rele cuarto medio a. Ay refè ebyen e filo a isi a. Sa ka sètifika. Avèk sètifika sa gen anpil opòtinite ke ou menm w ap jwenn. Ak konesans ke ou gen ou ka travay ansanm avè l. Paske etid ou fè Ayiti a ou pa rekonèt li. Donk lè w vin antanke pwofesyonèl isi a, ou di w p ap fè nenpòt travay. W ap travay 300 000 pèso, bon ou pa vle retounen lekòl. Lè w al Ozetazini frè m, y ap egzije w pou al lekòl tande ti papa. Paske ou pa pral rive Ozetazini w ap wè mache ap bout kannsola deja etou, pou w panse konsa bagay yo pral ye. Ozetazini lè w rive se pou yon pye bwa w pral souke pou lajan grennen, se redi w tou pral redi patnè pa m. Donk nou menm anpil Ayisyen se relasyon an, paske nou ta renmen wè Ozetazini senpman menm si nou mouri aprè pa gen pwoblèm. Men se pa sa l ye. M kapab konprann, gen anpil nan nou se mache prese, anvi rive vit ki fè n ap pèdi lavi nou konsa. Kòman w ta vle w gen 3 zan Chili w ap travay, ou gen yon ti biznis ou, hola, epi w pa ka rete menn pou w ap travay pou fè pwogrè nan peyi a? Paske si w rete isi Chili, ban m di w, nan 2 zan, 3 zan ou gen yon biznis la k ap mache, w ap fè kòb tou papa. Ban m mete w alèz. Nan peyi a, yo pa bare w. Se sistèm peyi a k konsa. Tande, se sistèm peyi a k konsa, men e pa paske yo bare w. Paske depi w gen aksè papye yo mande w yo, depi w gen aksè, ebyen sètifika cuarto medio a pou de seri de tramite, depi w gen yon rezidans lan patnè m, ou kapab fè pwogrè nan peyi a. M kapab konprann papye a difisil pou jwenn, men ou menm ki gentan gen yon rezidans nan men w k ap jete l pou w ale, ebyen Meksik, de Meksik a Ozetazini, e w pa ka rive, w pa wè kantite defi w fè, w pa wè nan ki erè ke w ye. M konnen gen yon pakèt Ayisyen la ki te soti Brezil. Donk k ap pral Ozetazini, kisa yo fè? Yo pran rezidans la, yo jete, yo chire l, yo lage nan raje, bay manti pou y ale. Epi yo pa rive reyalize. Donk lè w rive nan wout yo kenbe w, yo voye w Ayiti, ou p ap ka rantre nan peyi ankò paske w te jete rezidans la. Donk se yon pakèt bagay n ap fè san nou pa panse ke sa n ap fè yo, ki konsekans ke yo ka pote demen. Ebyen konsèy mwen pou nou, Ebyen les Haïtiens e frè m sè m yo ki nan sitiyasyon sa. Mwen menm se pa paske m pa entèlijan, e pa paske m pa t ka lage kò m Meksik tou. Men m konnen lè m rive Mestik ki valè mizè m pral pase, m konnen m pral rekòmanse ankò. Pou m rantre Ozetazini, m pa legal. Kounye a, kisa w ap fè? Mete tèt ou ansanm avèk yon moun ke ou wè ki gon bon ide de biznis nan tèt li. Chita menn. Fè on dyalòg antre nou menm, antre nou de a. Youn bat santiman lòt pou wè èske se yon moun ke ou ka kenbe men w avanse. Si w wè se yon moun ou pa ka avanse avè l, lage l. Plen Ayisyen nan tè ap bezwen moun pou kolabore ansanm avè l. Ou gen rezidans, lòt la pa gen rezidans. Kisa w fè? Pliske se ou ki gen aksè, ebyen nan peyi a, pou kapab reyalize de seri de papye, ebyen mete lòt la alèz ki pa gen rezidans lan, di frè m mwen gen rezidans, gen aksè, gen papye m ka jwenn nan meri a. Donk men sa n ap fè. N ap mete ti kòb nou ansanm, n ap fè yon biznis. Lè sa w ap reyalize, ebyen lè w kòmanse ansanm avèk biznis la, ou konnen apre 1 an, w ap pral mande yon viza pou Meksik, w ap jwenn li, w ap pral mande yon viza pou Brezil, w ap pral mande yon viza pou Ajantin, ou ka vizite tout peyi sa yo ki pwè Chili la. E pandan w ap vwayaje, vwayaje konsa, yon lè w ka jwenn yon viza pou Ozetazini, frè m. W ap rantre alèz, men se pa kouri ay foure tèt nou anba raje, ay pote bèt, ebyen fewòs devore nou, ay mouri nan dlo, ay bay zengledou tiye nou nan raje. Donk poutèt nou ap chèche yon lavi miyò, tandiske isi a la, lavi anba pye nou. Ayiti, sistèm lan pa ede nou pou n avanse akoz de vrèman sistèm malefik la, paske lè w fè biznis lan, y ap ay voye.